Madam Mirlande Manigat, se kandida nimewo 68, e nou pral akòde li 2 minit pou li kapab fè nou yon brèf prezantasyon. Nou konnen l byen deja, men sètènman premye mo salitasyon li pral kapab fè l toutswit. Ça va? Madame Manigat, Merci. Bien. Bonjour à tous. M ap salye Mesye Martelly, m ap salye moderatris la, m ap salye tout pèp ayisyen k ap tande m nan. Malerezman, m oblije kòmanse emisyon sa a pou m salye memwa 3 jèn ki t ap kole foto pou mwen e ke yo asasine, yo jwenn yo nan mòg lopital avèk t-shirt Mirlande Manigat sou yo. M ap prezante kondoleyans mwen bay manman yo, bay tout fanmi yo, zanmi yo. Mwen menm, mwen te vle yon kanpay elektoral ki kalm, san vyolans, san tèt chaje. Men sa se yon gwo tèt chaje. Tout doulè manman se doulè pa m. Ayè, mwen t ale pou mwen onore nouvèl manman, de jèn manman lopital jeneral, e pandan tan sa a, te genyen dezòd ki te fèt, moun ki te atake nou avèk kout wòch. E m panse ke li poko twò ta pou nou mentni kanpay elektoral la sou yon ray de byenseyans, de moun byen elve. Se sa m ta renmen pou kanpay la. Kounye a, se vre ke tout moun konnen mwen, men sa m ta renmen di jodi a, se ke lè m ap remèsye GIAP, ke deba sa a trè enpòtan. Li enpòtan paske se vre, se premyè fwa ke gen dezyèm tou. Li enpòtan paske li lè kounye a pou nou fè yon chwa. Poukisa pou n ta chwazi m? Mwen gen 70 an, gras a Dye epi chans, mwen an bòn sante, mwen gen yon karyè dèyè mwen, m ap kontinye karyè mwen dayè, m ap kontinye. Akòde lapawòl a Mesye Martelly e nou pral di l ke se 2 minit ke nou pral ba li pou l kapab fè prezantasyon an. Alò, byen si, tout moun konnen li deja, men ti mo anplis ke l gen pou l ajoute, pou l swete la bienvenue a tout moun k ap pral tande l jodi a. Mesye Martelly? Bonjour à l'assistance, bonjour madame, et bonjour aux téléspectateurs. Je suis Michel Martelly, m kwè ke tout moun konnen m deja. E maten an, m p ap pran anpil tan pou m prezante m. M ta pito, d'une part, tout comme madame Manigat, saluer la mémoire de jèn moun sa yo ki tonbe a. Paske kèlkeswa kan okèl yo apatni an, se Ayisyen yo ye. Menm si yo te gen mayo madanm Manigat, se Ayisyen yo ye. Nou pa menm konn pou kiyès yo t ap vote, dayè. Yo te ka byen vote pou Michel Martelly, ki sè. M ap salye fanm nan peyi a, paske se fèt fanm yè, yè te fèt fanm, e kanpay lan te fè n pa t ka parèt. Salye madanm Manigat. E m prale dwat nan sijè a pou m fè nou konnen ke se yon opòtinite pou nou, pou n pale de nou, se vre, men sitou pou n fè nou konnen, pou fè pèp la konnen kiyès nou ye jodi a. Nou fè kanpay deja, moun yo sanse konnen nou. E resaman, pandan lè 3 dènyè semèn, madam Manigat e ekip li a, yo fè yon bèl kanpay pou Michel Martelly, yon kanpay ki sanse yon kanpay de dénigrement, men tout marche en notre avantage, tout bagay ap byen mache pou nou. Donk, mwen ta swete ke nou fè de deba sa a yon opòtinite jodi a, pou jisteman tout sa ke nou fin konn sou mwen yo, pou nou ka konnen yo sou madanm Manigat tou, paske kanpay lan, nou vle pale de pwogram nou, nou vle pale de plan nou, men li enpòtan pou nou konnen kiyès k ap lidè nou, ki tanperaman l genyen, ki moralite, ki imoralite l genyen. Pa egzanp, menm sur la question de constitutionnaliste, elle s'est autoproclamée constitutionnaliste. Est-ce que madame Manigat a fait des études en droit? Parce que le constitutionnalisme, c'est une spécialité du droit. Donk, nou vle konnen tout bagay sa yo, paske on a fait une campagne de dénigrement contre le candidat Martelly. Aujourd'hui, on devrait pouvoir savoir kiyès pwochen lidè pèp la ap ye, pou nou konn tout bagay sou li. E se sou sa ke m ap di ke m bay tout moun otorizasyon pou kòmanse deba. E ankò, n ap di bonswa a tout zanmi de Rejidi. Nan moman an, nou pral swiv yon ti bat bouch ke nou pral fè avèk mesye Osval Neptune ki a ma droite. M ap di li bonswa e byenveni sou Rejidi. E li, mesye Neptune se youn nan manm. ki reprezante MDNP, pati de madam Mirlande Manigat. E m gen a goch mwen, mesye Reynold David, ki se youn nan moun ki reprezante pati de Michel Martelly, ki se peyizan. Repons Peyizan. Repons Peyizan, a ki n ap di li bonswa e byenveni. Bonswa, Junior. E mesye, avan menm nou kòmanse detaye kèk ti kesyon, dabò, m ap mande nou egzakteman de sa nou menm nou genyen, nou pote an fason pou piblik lan mye konnen, piske te gen yon deba ki te fèt antre madam Mirlande Manigat e Michel Martelly. Avan nou antre nan kesyon, m ta renmen ou elaji kèk pasaj de sa k sot fèt lan, ou dimwen, kisa w ta vle pote pou piblik lan, pou RDM. Bon, pratikman, se te yon trè trè bon deba, men avan menm, n ap salye telespektatè, telespektatris yo. Nou, n ap salye Regidi, ou menm Junior, ki ban nou posibilite pou nou kapab pale avèk piblik la, kominote ayisyèn nan Boston, paske nou konnen yo gen yon gwo wòl yo kapab jwe nan desizyon k va pran 20 mas k ap vin la, kote menm lè yo pa kapab vote, yo ka ankouraje paran yo, zanmi yo, vwazen yo pou yo al vote nan peyi Dayiti, e nou konte ke avèk kout men y ap ban nou an, ebyen, paran yo ka fè le bon chwa. E deba a, li te trè anime, li te trè enteresan, e nou kwè ke li te pèmèt tout moun ki t ap swiv yo fè yon diferans ki egziste antre 2 kandida yo. E yo wè yon Mirlande Manigat ki te sur de tèt li, ki konnen egzakteman sa l ap pale, ki te kalm, ki te enb, e pi yon Mirlande Manigat ki te pran swen, ebyen, pou l pataje avèk tout moun ki t ap swiv yo bon jan pwogram sa l genyen pou l mete ripti total avèk lanachism, lakayism e lakoripsyon nan peyi Dayiti. E egalman, m panse ke nou kapab di Michel Martelly, li te fè, li te aji ase byen, eksepte an kèlke sòt, dèfwa ou wè li pèdi, li pèdi temper li, epi li, bon, men m panse ke fanatik li yo, yo menm, yo te en peu satisfè egalman. Sa pwouve n gon pwogrè k ap fèt nan peyi Dayiti e petèt nan ane k ap vini yo, si sa kontinye konsa, gen de deba serye konsa ki fèt, lè Ayisyen va deside pou l al vote, li p ap kite l enfliyanse pa tafya, pa moun ki vini avèk bèl diskou, pale anpil, l ap ka vote sou baz yon bon pwogram, yon pwogram ki ka ede peyi Dayiti devlope kòmsadwa. Bon, vwala, se sa. E n ap di mèsi a mesye Oswald Neptune. Mentnan, mesye David Reynold, n ap mande w, èske ou menm, pwendvi pa w sou deba a, epi kòman ou konsevwa l? E n ap salye tout telespektatè, telespektatris Rejidi yo. N ap salye Oswald Neptune ki la, n ap salye ou menm Junior, epi n ap salye tout moun ki anndan estidyo avè nou an. E non pa m se Reynold David, paske m pa konn pase nan show sa lè sa, pou moun ki wè m pou la premyè fwa. E mwen fè pati de yon gwoup ki gen 10 moun ladan l, ki reprezante Michel Martelly nan Boston, ki konstwi pou eleksyon 2010 de 2011 lan. E mwen pran pawòl nan non Michel Martelly, se paske mwen gen yon manda e ke nou genyen, e w ap wè ke nou gen de badj ki pwouve ke nou ka pran pawòl an non de Michel Martelly e pou pati ki rele Repons Peyizan. E apwopo de deba a ke nou t ap gade avèk anpil atansyon nan jou sot pase la yo, e nou panse ke deba a te byen fèt lè de kote, e byen ke, e pou moun ki pa t konnen deba a, deba a, yo te gen de gran zerè ki te gen ladan li, ke gen moun ki pa konnen, ke nou konnen, e m kapab di nou ke deba a ki te fèt lan, kesyon Madan Manigat te gen oparavan, anvan deba a, e nou p ap antre nan detay sa yo, men n ap konnen yo kanmenm. E m panse ke Michel Martelly te byen reponn kesyon yo, Madan Manigat te byen reponn kesyon yo. M panse ke se yon plis li ye pou peyi Dayiti nan eleksyon k pral fèt la. E m panse ke Ayisyen yo tou kapab pran leson de sa yo te wè a e sou sa yo gen pou yo wè aprè eleksyon yo. Vwala, n ap di mèsi a David e ki sot fè yon ti rale pou kandida mesye Michel Martelly. E mesye, nan moman, kesyon ke mwen menm mwen genyen, èske moman sa li favorab pou 2 kandida, sètadi youn ou lòt, Madam Maniga ki se yon fanm, e jan peyi a ye a, èske gen fasilite pou peyi sa a pou l dirije li, avèk mesye Michel Martelly ki se yon nouvo ki fèt parèt nan afè politik, kòman nou wè kesyon sa a, e èske vrèman vre genyen posibilite pou youn ou lòt kapab dirije peyi sa a, jan peyi sa a gen anpil pwoblèm? Mesye Neptune. Bon, dirije yon peyi se pa yon kesyon de gwo ponyèt, dirije peyi se yon kesyon de tèt, se yon kesyon de savwa, konesans, eksperyans, epi ki ekip ou genyen avèk ou. E pou tout kritè sa yo, kondisyon sa yo ke nou poze yo, nou panse ke bò kote Mirlande Manigat, nou reyini tout. E se sa k fè, ebyen, nou poze n an favori nan eleksyon sa. Donk, lesansyèl se ke pèp ayisyen an, li fè yon seri de eksperyans kote moun ki manke eksperyans, moun k ap enpwovize, ebyen, kondwi peyi a nan kawo, nan abim sa li ye a, ebyen, nou bezwen yon bèl ekip, yon bon ekip ki pou releve peyi a. Yon ekip ki pou al restore, retabli lotorite de Leta, yon ekip ki pou al refè tout enstitisyon nou yo ki kraze, yon peyi ki pou al kote li bezwen moun ki pou kanpe anfas kominote entènasyonal la, ebyen, ki pran n tankou yon bann timoun, yon bann ti pouso, yon bann ti moun k ap mande charite, k ap mache tèt bese devan yo. Lè w gade chak fwa gen yon bagay ki pase ann Ayiti, se kominote entènasyonal la ki entèvni. Nou bezwen yon vrè entèlokitè e se Madan Maniga. Chak fwa gen yon bagay ki pase, se anbasad amerikèn k ap pran lapawòl, bagay sa yo sipoze sispann. Nou bezwen yon moun ki pou reprezante n pou peyi a, se pa ONG sèlman k ap dirije l. Se byen, se yon gouvènman serye, yon gouvènman ki konpetan, ki ka fè l. E ekip Mirlande Manigat a, ki genyen avèk li tout ekip bò Kore, etsetera, e ki jwenn sè dènye tan sipò prèske tout sektè nan peyi a, etidyan, pwofesyonèl, sendika, etsetera, pastè, legliz, ebyen, m kwè ke nou byen demare, nou byen lanse, e pou prèv, se tout demonstrasyon piblik ki fèt yo, tout rankont an piblik ki fèt yo, ou wè kèlkeswa se nan zòn swadizan yo rele non dwa, oubyen kèlkeswa nan pwovens, kèlkeswa nan Pòtoprens, nan kapital la, kèlkeswa kote Mirlande Manigat pase, li atire la grann foul e tout moun ap di banm manman m, se kòmsi m ta di w se va yon delivrans pou peyi Dayiti e m ban nou garanti sa ap fèt avèk ekip Mirlande Manigat. Ebyen, e n ap di mèsi. Mentnan, mesye David, kòman ou twouve, èske genyen yon, èske nan moman li vrèman favorab pou nouvo kandida sa a, ki se Michel Martelly, ki fèt antre nan kous elektoral la oubyen nan faz politik la? Bon, e rezon fè Michel Martelly, e jiskaprezan, yo kapab wè l nan eleksyon ki sot fèt an 2010 lan, e nou wè yo bay rezilta, rezilta moun pran lari, pèp kanpe, yo bay dezyèm rezilta, pèp la ret lakay li. Sa vle di ke nou wè pèp la ki bò l kanpe. E se pa yon aza ke li ye lè pèp la kanpe dèyè Michel Martelly an, se ke genyen yon bagay. Gen sa yo rele le passé. Le passé a, si yon moun gen yon bon pase, ou kapab fè yon bon fiti. Men le problème qui arrive pou peyi Dayiti, nan eta peyi a ye la, pèp la idantifye ke li bouke. Li bouke avèk yon sistèm. Yon sistèm ki la depi 26 an, 25 an nan peyi a, nou ka di prèske 26 an, k ap mennen peyi a yon sèl kote vè labim. E ke yo idantifye Michel Martelly, sa k fè yo idantifye Michel Martelly, se yon bagay ki trè senp ke li ye. E nou kapab wè jiskaprezan, Jean Bertrand Aristide, pèp la rete soude avèk li jiskaprezan. Poukisa? Aristide te konn fè sosyal. Li te konn fè la famille c'est la vie. Li te konn fè ede timoun lekòl, tout sa tout moun konnen deja yo. Ebyen Michel Martelly avèk le peu de moyens ke li te genyen yo, e li te fè sosyal, e l toujou kontinye fè sosyal, li menm avèk madanm li, e m se youn nan moun ke e pa di yo di m ke m te patisipe lè l ap fè yo tou. Sa vle di ke pèp la kanpe, yo di ke yo bezwen yon lòt lidè, yo bezwen yon lòt vizaj, yon 109, ke yo chwazi Michel Martelly. Men sa m pral fè yon ti atansyon pou nou atravè de kanpay yo. M ap di ni pou mwen, ni pou Osval, ni pou Michel, ni pou Milan Manigat. Ayiti gon pwoblèm e